Men se yon lè pou rive sou li menm, si w konn kay li tou. Rive sou li, ou konprann? Sa k pase frè m? Yo, wè ou konn sa w fè pou mwen baz? Ou gen 2 opsyon nan ka sa frè m. Se swa w renmen avèk sè m nan oubyen m elimine zanmi. Yo, pa fè bagay sa menm. Ou tande? Ou pa renmen ti dam nan, pa avè l. Kite misye mouri, epi ou pa depann de misye. Frè m, ban m di w. Pou mwen li t ap pi mye si w te adrese tifi a e ou te asepte avèk sa frè l la te di a ki se renmen avè l. Epi w ap pran ti flè, ou wè ti flè ki dèyè do l la? Wi. W ap rache l ban mwen, epi w ap lonje m li pa dèyè.